Medam, mesye, nou avèk Maskòt ki se gitaris Take Off. E nou konn gwoup sa ki preparasyon albòm li, li an kou, li pral fè yon ti pale de nou, e de albòm nan, e Take Off osi. Maskòt, di nou, kwa de Take Off menm? Monchè, m ap salye w e m ap salye tout moun ki pral gade. JB Media. Yeah, JB Media, m ap salye nou. So, e ou wè nou la, Take Off anfòm. So, menm si ou wè m ap fè l avèk ekip la, men tout bagay anfòm. Men, enkyetid ki genyen, se paske ou apèn sòti yon nouvo mizik. Di nou, paske nou konnen albòm Take Off la an kou, e tousuit aprè ou sòti yon mizik. Di kisa sa vle di? Non, sa, non, se jis, ou konnen m se yon pwodisè ki chaje. So, men sa pa deranje anyen. Staff Take Off la konnen tout bagay ok. Menm gig ou wè m ap gig avèk ekip la, tout nèg konnen kòmsi pa gen anyen, pa gen anyen diferan. Ok, se Take Off li ye. Albòm nan, albòm Take Off la an kou, di nou, nan ki espas de tan Take Off ap sòti albòm nan? M panse n ap jwenn li nan 2022 a la kanmenm, paske tout bagay sanse pare, se yon package n ap prepare pou moun yo kòmsi konnen. Nou te pran ti tan, men moun yo pral jwenn tout afè yo rèd. 2022, ou pa ba nou mwa a non? Non, m pa ka ba w mwa. Ok, di nou. Ke m di w 2022 n ap jwenn li. Jodi a la, ou menm avèk ekip Vin Frape, se kisa sa di nou? Monchè, Shabba se yon frè pou mwen, m travay pou ekip, m tout konn sa yo, e nou travay sou albòm nan, e depi lè gen ti pwoblèm nan, misye rele m, m pa t ka pa vin bay frè a love la, jiska prezan n ap fè l a ekip, men. M konn ba yo anpil, paske ou pral jwe la, di nou, e nouvo mizik ou an, kòman sa pale nou de li. E bon, brèf, se yon, nou ka wè l, se kite m ale, so, ou konnen m pa nan peyi a aktyèlman, se jis pou m montre w kòmsi, yo, bagay yo pa fè m byen, kòmsi m te mande pou m vini, m vini kanmenm, ou konprann, m pa santi m alèz lè m ap viv lwen peyi, ou konprann, se sa. So, ou konnen m pral moute stage la la. Rapid, yon mesaj pou fanatik Take Off e ekip ou osi, ti mesaj rapid. Rete tèt frèt, albòm nou ap vin jwenn nou rèd. Monchè, bon bagay men. Mèsi anpil. Maskòt, anfòm. Anfòm. Respè.